Le 27 fevriye 2021 pase a, mwen te fè videyo sa a. Men lis chèf gang otorite yo ap pare grenn pa grenn pou yo elimine nan pa twò lontan la a. G9 pral tounen G0. Mwen te fè l touswit apre lanmò chèf gang Anèl ke yo te fè kwè l sove nan prizon pou yo te kapab elimine l kèk tan apre. Si mò te konn regrèt, ala regrèt Anèl Joseph t ap regrèt. Si mò te konn regrèt, ala regrèt Anèl Joseph pandan kadav li ap glase nan mòg aktyèlman t ap regrèt lefèt anvan l mouri li pa t denonse piblikman gwo chèf gwo palto nan palè nasyonal, nan primati, nan ministè. Nan palman an, gwo zotobre nèg ki gen lajan nan sektè prive a, ki te konn voye zam, lajan, bal ba li pou l kreye latwoublay o pwofi yo. Ala sòt! Atò, pou l boukannen Babekyou, nan delir paranoyak G9, aliye e fanmi, manyen youn manyen tout, ou te kwè ke ou menm ou se fanmi aliye Joseph Michel Martelly, Laurent Lamothe, Jovenel Moïse, Martine Moïse, Wilson Laleau e konsò. Alò ou te pran moun sa yo pou moun k ap toujou bò kote w, k ap toujou la pou defann ou, k ap toujou la pou ba w pouvwa pou fè egzaksyon. Ou pa t janm panse si yon jou tankou jodi a, ou ta pral tounen yon eleman jenan e ke tankou yon papye ijyenik yo ta pral siye, jete epi flòch ou. Mesye oo! Ou pa manke enbesil. Mesaj sa a se pou Babekyou. Se pou Babekyou, men se pou tout lòt chèf gang, sa yo rele m pa konnen, kaporal, jeneral, kòmandan, ki te fè pati lame Babekyou a, G9. M vin voye mesaj sa ba ou pou m di ou, Babekyou, ou kapab toujou itil sosyete a avan w mouri. Mesaj sms! Nòt vokal, istorik apèl ou menm avèk Jovenel, avèk Laurent Lamothe, avèk Michel Martelly e tout lòt gang a kostim nan pouvwa an plas la, nèg nan sektè prive a ou konn ap pale avèk yo, pibliye yo. Gen de jounalis di pouvwa si w ba yo yo pap pase yo, men mwen menm si w voye yo ban mwen, voye yo bay Morvan, voye yo bay Roudy Sanon. Nan radyo Ibo. Tout sms, WhatsApp ou konn ap pale, ou konn ap echanje avèk otorite yo. Voye yo ban nou. E mwen m ba w garanti si w voye yo ban mwen, m p ap sèlman lage yo sou entènèt, m gen lòt kote m ka ale avè yo pou ou. M pa bezwen ni alye ni anyen avè w paske kote w antre a m pa bezwen alye avè w. Men mentnan rann peyi a yon sèvis, pwofite mete tout nèg sa yo ki t ap itilize w kounye a ki vin ba w do a, ki prè pou elimine w la, mete yo nan cho avèk yo. Se mesaj sa a m te lanse bay tout lòt gang tèt flit yo, yo pa t janm tande m, jiskaske byento y ap fini pa elimine nou tout. E sa m di a li pa sèlman valab pou Babekyou, li valab pou ou menm Ti Lapli, li valab pou Izo 5 segonn, li valab pou Lanmò 100 jou, li valab pou tout lòt chèf gang yo. Ou konnen byen jan nèg sa yo tizè pouvwa, pa gen anyen yo p ap bay pou yo ret sou pouvwa. Menm lè anyen pa garanti yo ke menm lè yo fin bay nou, y ap fini pa rete sou pouvwa. Mesaj Jovenel, mesaj Martelly, Laurent Lamothe, le Wilson Laleau, e Zephirin nan palè nasyonal, tout nèg ki konn ap echanje avè w k ap di w al boule, al kraze brize yo, byen ke w te ka chwazi pa fè l, sa pa retire responsablite w, voye yo ba nou. Oubyen si w twouve l twò konplike, lage yo sou entènèt la n a pran yo. Paske lè w mete yo sou entènèt la yo pou tout moun. Bagay la senp wi. Lage yo sou rezo sosyal yo, pibliye yo avèk vwa mesye dam yo. Sitou vwa yo, paske tèks yo yo ka di w se trafike yo trafike yo, e pa t nou menm vre, men si se vwa Jovenel k ap pale avè w, vwa Martine, vwa Laurent Lamothe, vwa Martelly k ap pale avèk ou gen nòt vokal yo, pa gen plede la. Yo p ap ka plede. Donk avan w mouri, Avan w ale, avan kwonomèt ou a rive nan bout li, paske e sa, e operasyon e sa li ye kounye a, elimine Babekyou a tou pri, li konn twòp bagay, rann peyi a sèvis sa a. Rann moun ba Dèlma sèvis sa a. Moun Bèlò touye yo, sa p ap janm, sa p ap janm jistis vrèman, men mete patwon yo nan kouri. Paske dezòmè yo pa patwon ankò. E ou pa bezwen chache nouvo alye, pèsòn moun nan popilasyon pa bezwen alye avè w. M tou di w sa. Si w vle batay kont yo, batay kont yo. Men pa mande moun vin batay kont yo avè w paske lè w t ap batay avèk yo kont nou, pa t gen moun ki te vin avè w. Donk, poul boukannen cheri, mwen egzòte w, mwen mande w tanpri souple, rann nou sèvis sa a. Mete malfrendeng sanwont, sankoutcha, malfektè sa yo nan kouri. Babekyou, ban m di w. Si w te enpòtan pou Jovenel Moïse, pou Martine Moïse, pou Martelly, Lamothe, e pouvwa phtk a konsa oubyen tout lòt moun e nan sektè prive, pe enpòt orijin yo ki konn ap ba w bal avèk zam, si w te enpòtan pou yo konsa, ou panse yo pa t ap gentan mete yon lopital nan zòn bò lakay ou? Yo pa t ap gentan konstwi yon lekòl pwofesyonèl pou bay jenn gason, jenn fanm bò lakay ou metye? Ou panse yo pa t ap mete yon pak damizman pou timoun bò lakay ou al jwe san kè sote? Ou panse se bal avèk zam yo t ap voye ba ou, cha blende, gaz lakrimojèn, pou ou menm avèk gang krache dife, mache boule moun tou vivan nan kay yo bèlè? Babekyou, ou panse eleman tankou w, tankou m, byen evidaman m ap pale de klas kote n soti a, nèg geto, ki konn pa ka manje yon pen a manba, lè pen a manba pa t vann chè, pa kounye a non. Ou panse moun sa yo, byen ke Jovenel Moïse avèk Martine Moïse te konn pa ka manje pen a manba tou, pa ka manje pen a manba, byen evidaman, pou moun pa konprann li mal, se pa yon bagay ki dezonè, men se pou moun di w ke reyalite nou, e ke moun sa yo p ap janm bezwen fanmi w avèk alye w Babekyou. Donk ou te panse ke ou te genyen yon fòm diminite, yon sòt de pouvwa etènèl pou mache masakre moun, bay kochon manje Lasalin, touye moun Bèlè, fè yo kouri kite lakay yo al dòmi Channmas, paske ou nan telefòn toutan avèk Jovenel Moïse, ou toujou ap pale avèk Michel Martelly dirèkteman, ou gen kontak dirèk avèk Laurent Lamothe. Men, Babekyou, si ou pa pran leson sou dènye k ap pase a la a, tankou Arnel Joseph, ou pa sonje Ti Je nan Gran Ravin, si w pa sonje Amyot Métayer, lè frè Kadav, Franco e Kadav, Ronald Kadav, si w pa sonje tout lòt gang grenn sonnen pil nèg ki t ap kou, ki t ap, ki te santi yo tankou Rambo, tankou Wobo, Iron Man, kòman yo pase e ke se patwon yo ankò ki fini pa itilize nèg ki bò kote yo pou elimine yo, ou se yon enbesil. M deside pale avè w paske m konnen ou gen yon alarm ki deklanche, ou gen yon kwonomèt, ou kapab wè l bò tèt mwen la, tik tak, tik tak. San dout, si w entelijan pou w fè sa w dwe fè a, ou ka petèt ret vivan. Men si w osi awogan ke jan m imajine l la, ou osi ògeye, rankinye, ou panse w ka goumen avèk mesye dam sa yo nan pouvwa a, paske yo vire do ba ou, ou chire, se yon kesyon de tan anvan yo elimine w e y ap elimine w. Paske ou vin yon eleman jenan, yo pa bezwen w ankò. Paske, mentenan, sa yo te vle fè avèk ou a yo fin fè l, kounye a la yo antre nan yon lòt faz, kote ke faz sivi yo, yo prè pou yo jete nenpòt sa k te avèk yo, pou yo kapab kenbe pouvwa paske e pou sa yo te kreye w. Yo te kreye G9 yo ba w dirije pou te mete terè nan katye popilè yo. Yo te fè w kwè ke w ap goumen avèk yon avèk moun ki an e ki pa vle chanjman, men se yo ankò k pa vle chanjman. Men, ti malere konn ap boule kay yo e Bèlè a, e pa yo menm, w ap dakò avè m. Malere n ap simen bal sou yo nan Matisan, nan Gran Ravin, nan Site Solèy, e Laplèn avèk gang 400 Mawozo, se pa yo menm ki pwoblèm ou di ke w ap batay kont li an. N ap tann mesaj yo Babekyou. Ti Lapli, Izo 5 segond, Krisla, n ap tann mesaj yo. Lanmò 100 jou, n ap tann mesaj yo. Lage yo paske n konnen ke n konn pale avèk nèg yo, yo konn voye voice ba nou. Lage yo sou rezo sosyal yo. Se pi gwo bagay ki ta ka rive paske to ou ta, yo pral sèvi de prèv pou mare, pou arete yo, yo p ap ka plede. Lè se vwa yo tande k ap di Babekyou, pa gen pwoblèm, nou voye bal yo wi, nou voye kòb la wi. A bon entendeur salut, fè mesaj sa pase silvouplè, fè l pase, fè l sikile pou l tonbe nan zòrèy Babekyou pou l boukannen. Pou l rann li kont ke lè l konte, petèt lè anpil nan nou san n pa konnen, men lè Babekyou a li menm kwonomèt la n ap gade l la a, men l bò tèt nou an la, tik tak, tik tak, li lage. A bientôt, mesdames, messieurs, sou chanèl Pierre Richard Media.